E w ap beni a la glwa de Jezi. Fèmen zye w e m vle ba w yon pawòl ankò aswè a. Yon pawòl ke w konnen w ap tann, w ap chèche. Defwa Bondye pa voye sa nou bezwen, men se sa nou nesesite a ke Bondye voye. Enben, kite Bondye pale avèk ou aswè a, e ou menm sèlman ouvri zòrèy ou pou tande, e ke pou w kapab mete an pratik. Dieu incomparable, le bon berger, le grand pasteur des brebis. Nou beni non w, Seyè Jezi, nou di w mèsi, Seyè, piske Dye ou pèmèt nou la ankò aswè a, Seyè. Mèsi pou tout sa ki fèt atravè chan nan Dye, dans un premier temps, ki te mennen, ki te kondwi nou devan le trône de la grâce à travers les cantiques et les requêtes, Seyè Dye. Nou va rive, Dye, pou n al tande w k ap pale atravè sèvitè w, Jezi, ke w abitye pale, Jezi, atravè li menm. E a chak moman, Dye, w ap pale atravè nou menm, Jezi, ou toujou fè, Seyè Dye, moman sa yo vin pi dous ke avan. Mwen va itilize sèvitè w la, Seyè Dye, kòm yon epe a de tranchan, Jezi, kòm yon Dye sous de benediksyon, afin ke chak moun k ap tande pawòl sa yo, pawòl yo va travèse nou, Jezi, e nou va santi vrèman, Seyè Jezi, ou touche nou atravè pawòl sa yo. E ke Satan, le dyab e lè demon pa gen anyen, Seyè Dye, pou yo wè, Seyè Dye, nan pawòl, nan predikasyon sa a, ke sèvitè la, Dye, pale san pètibasyon, avèk fòs e avèk hardiyès, Seyè Jezi. E mèsi davans, Seyè Dye, paske w gentan kontwole perimèt e anviwònman an, Jezi. E mèsi paske pèp ou a deja ba w soumisyon, Dye, pou tande w k ap pale atravè sèvitè w la, Jezi. Nou pa priye an kalite moun ki bon ni ki jis ni ki merite sa, men nou priye o non de Jezi k ap viv e k ap renye o syèk dè syèk. Amèn, amèn e amèn. Ann di mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Béni soit l'Éternel. E se ankò yon jwa e yon plezi, yon kontantman pou nou resevwa notre cher pasteur, ami, révérend pasteur Gédel Jean-Claude à la prédication de la parole de Dieu. À la gloire de Dieu. Alelouya. Mèsi, Rachida. Bondye beni w. Bondye beni legliz li. Èske w kontan paske w nan prezans Seyè a? Èske w santi w byen? Mwen kontan. Jan m te di maten an, m plis ke kontan, frè Nathan. M pa wè frè Nathan lontan. Te gen revèy, te konn vin jwe legliz la. E Bondye fè jodi a nou rankontre. E m ap bouke salye w pou m di w mwen salye w nan non Senyè a ki gen tout pouvwa. E m ap di w yon bagay, m mèt di w li? Si m di w li, w p ap fache? Mèt di l dyak la, pastè Ronald, eskize m wi. Mèt di l pastè, mèt di w bagay? Mwen renmen w nan Jezi. Ann di alelouya. Alelouya. E s on reyèl plezi pou mwen. Pou m ankò nan plas la. Men l ap dekore m a mikwo. S on reyèl plezi pou mwen pou m nan plas sa, pou m ansanm ak pastè Ronald, pou m ansanm ak sè Sherley, pou m ansanm ak dyak Jesner, legliz la m te dyak. E nan legliz la, nan Santo Domingo, Jesner se manm fondatè. Amèn. Lè legliz la te fèk pran nesans, pandan sa m te travay yon kote, men gen pafwa travay la, m konn fè ola extra. M pa ka gen jou madi, jou jedi, m pa ka gen dòmi. Kounye a sa pi rèd la, legliz la fèk pran nesans, gen moun ki vin legliz la, m pa la. Talè m vin di, m pa pastè non mwen. Men moun ki vin la, m priye avè m fè al lakay. Se ou pastè a. Degaje w ak legliz ou. Bondye beni legliz la. E sa yo, e pou mwen yon pakèt afè. E lè m vin la m wè predikatè Gesner monchè la ap priye avèk onksyon waw sa fè m gran plezi. E se yon, pou mwen, m te di sa, pa yon gran retwouvay pou m rankontre avèk ansyen manm legliz la isi a. E m reyèlman kontan m wè nou an fe e an flam e n ap pouse pi devan. M kontan sa. Kenbe konsa tande. Kontinye fè bon timoun. Amèn. Kontinye fè bon timoun pou Bondye. Konsa m rejwi e pou m nan mitan w, pou m selebre, bay Bondye glwa ansanm avèk ou. E m se kay e an fanmi mwen ye, sa vle di, lè m di an fanmi an, mwen alèz. Lè w di yon moun mwen an fanmi, m alèz. Men avan m antre nan predikasyon an, bon, mwen vle eksprime rekonesans mwen, gratitid mwen anvè Bishop Ronald e Sè Sherley. Konn poukisa? Madanm mwen vini isit a 2 repriz. M pa konnen m te janm fè yon transfè yon jou voye ba li. Amèn. Li te lakay yo. Yo te pran swen l byen. Amèn legliz la. Sa rete ekri e grave nan achiv pa m e achiv fanmi an. Bondye beni w wi. Lè m tante fè transfè, pastè Ronald di, a pastè sa w ap fè konsa? Sherley di, pastè pa lapèn. Amèn. E tout legliz la, Jesnè, madanm li, tout moun sa yo, e te mete pou te pran swen l. E li di m salye legliz la pou li. M t ap pale ak timoun mwen yo maten an, bon, pandan semèn nan, mwen timoun sa yo se de je nan tèt mwen yo ye, e kè m yo ye. Si w ta rete la m di m anvi al lakay mwen. Ou mèt konnen monchè oo. Amèn legliz la. Men m poko santi m anvi ale a non. E lè m anvi ale a tou m pap di w. Ou konprann m pap di w. E se byen men m ka di mwen santi m byen, m kontan pou m eksprime gratitid mwen, rekonesans anvè koup pastoral la, anvè legliz la. Pou mwen se yon pakèt afè. Amèn. Bondye beni w legliz. Lè m ap gade distans peyi a, m ap di bon, soti m soti la, kilè m ap tounen? Kòm pastè a menm la a, bon. Konnen mwen, m la e frè m ye, dyak m ye bò isit. An nou ale nan pawòl la. Ann ouvè Bib la nan Akt chapit 18, vèsè 24 a 28. Akt 18, pou moun gen Bib kreyòl, se Travay 18. Ichos Apostolous. Atos. Atos Dischou. Dizoito. Atos Dizoito. Amen. Mwen kite m gazouye yon lè wa konnen. Ak 18, 24 a 28. Un Juif nommé Apollos, originaire d'Alexandrie, homme éloquent et versé dans les Écritures, vint à Éphèse. Il était instruit dans la voie du Seigneur et, fervent d'esprit, il annonçait et enseignait avec exactitude ce qui concerne Jésus, bien qu'il ne connût que le baptême de Jean. Il se mit à parler librement dans la synagogue. Aquilas et Priscille, l'ayant entendu, le prirent avec eux et lui exposèrent plus exactement la voie de Dieu. Comme il voulait passer en Achaïe, les frères l'y encouragèrent et écrivirent aux disciples de le bien recevoir. Quand il fut arrivé, il se rendit par la grâce de Dieu très utile à ceux qui avaient cru, car il refusait vivement les Juifs en public, démontrant par les Écritures que Jésus est le Christ. Parole du Seigneur. Sijè mesaj la aswè a, li te di vini konsa, un baptême incomplet. Bondye beni legliz la. Un baptême incomplet. Lè Lespri de Dye ban m pawòl sa a, bon, m chita m aprann li nan men Sentespri. M bay legliz la enpe, m ap pote rès la pou bò isit la. Bondye beni legliz la. Un baptême incomplet. E m ap mande w prete m atansyon pou w ka konprann. Amèn. Nan Bib la, nou jwenn le baptême d'eau, nou jwenn le baptême du Saint-Esprit et de feu. Amèn. Men, alò, batèm soti nan yon mo grèk ki se baptizo, baptizein, etsetera, ki siyifi plonje, imèje, sibmèje. Pa egzanp, m pran yon kiyè, m lage l nan yon bokit dlo, l tonbe, l desann anba. Sa vle di se sa k rele sibmèje a, li plonje. Amèn. Piske l se yon solid, amèn, li solid, li pa ka rete anlè, li kon pay, li oblije plonje. Amèn. Te gen yon jwif yo te rele Apolòs. Li te moun Aleksandri. Aleksandri se yon zòn nan peyi Ejip. Apolòs te elokan. Lè yo di yon moun elokan, se yon moun ki konn pale byen. Se yon moun ki gen yon langay pèswazif, yon langay konvenkan, lè l ap pale, moun pran san yo pou yo tande l. Tèlman l konn pale byen. Apolòs te elokan. Apolòs te vèse dans les Écritures. Li te konn Labib byen. Amèn. Li te konn pawòl la byen. E Apolòs te enstwi dans la voie du Seigneur. Li te enstwi, li te konnen wout Senyè a. Li te konnen kisa l dwe fè. Èske gen moun k ap tande m aswè a? Èske w konekte avè m la a? Apolòs te fervent d'esprit. Lè yo di yon moun fèvan, sa vle di l zele. Amèn. Men pandan l zele a tou, Apolòs te enb. Apolòs t ap sèvi Bondye avèk anpil antouzyas. Apolòs t ap sèvi Bondye avèk anpil zèl, anpil chalè. Apolòs se te yon anseyan. E lè l ap anseye, li anseye avèk egzaktitid. Li anseye byen. Sa pou l anseye w la, se li l anseye w. Li p ap ba w zannanna pou sizàn. O, Apolòs se yon bon gason. Men Apolòs te gen yon pwoblèm. Alelouya. Apolòs, malgre jan w tande l elokan, jan w tande l gen zèl, jan w tande Apolòs se yon nèg ki vèse dans les Écritures, Apolòs te gen yon pwoblèm. Bondye beni w aswè a. Ki pwoblèm Apolòs? Apolòs sèlman konnen le baptême d'eau. Le baptême de Jean. Amen. Apolòs pa t gen onksyon Sentespri a. Apolòs pa t ka konprann sa k rele la mort et la résurrection de Jésus-Christ. Gen bagay pou w konnen l, fòk Lespri de Dye pèse w, plen w, kouvri w. Lè Akilas ak Prisil ap swiv Apolòs, yo wè Apolòs manke yon bagay, yo pran Apolòs kounye a pou y al anseye l sa l pa konprann nan. M ap di w malgre dimansyon w, malgre konesans ou, malgre jan ou ka, m pa konn vèsè biblik ou konnen, w ap toujou bezwen yon moun ki pou oryante w nan sa w pa konnen. Ann di alelouya. Tout moun k ap pran pòz yo konnen tout bagay, ou p ap ka sèvi Bondye. Bondye beni legliz li. Ou pa janm fin konnen, w ap bezwen yon moun ki pou oryante w nan sa w pa konnen. Mesye dam sa yo, koup sa, Akilas ak Prisil, yo pran Apolòs pou y al oryante l, y al di l men sa k lanmò Kris la, men sa k rezirèksyon an, men sa k Sentespri a. Alo? Alo? Èske nou avè m la? M ap di w aswè a, malgre tan ou ka wè w gen nan levanjil, malgre wè ou ka preche, m ap di w aswè a, frè m, sè m, batèm ou an enkonplè. Ou sèlman batize nan dlo. Men gen yon batèm ou poko resevwa. E m ap di w sa k fè vi w jan l ye a, e paske dezyèm eksperyans sa w poko fè l. Ou bezwen fè yon dezyèm eksperyans. Amèn. Bondye beni legliz la. Mwen m son nèg nan sèvi Bondye pas m saf. Mwen lè m di w m saf e pa blag non. M saf. M gen chant legliz la, yon lè m reyini avè yo, m di jan n ap adore a m pa dakò. Nou pa ka sèlman plonje nan dlo, vin kenbe mikwo. Fò m wè Bondye ap bouyi anndan w la. Lè w kenbe mikwo a epi w vire legliz la ban mwen. Mwen vire legliz la. Epi m wè Bondye, epi m wè dife nan je w. Amèn. Pa ka satisfè yon ti batèm dlo. Non, gen plis. Chache l. Bondye beni legliz. Sonje lè m fin, lè m konvèti, lè m pa di lè m konvèti a, m fèt legliz aprè sa yo priye pou mwen. Depi m konnen m gen konesans m legliz. Amèn. Men lè m ap grandi, devlope, lè m kòmanse ap fè levanjil o serye, M gon sèl swaf. Gen de la gen de rankont m konn ale, m wè tout nèg yo M santi m santi èske m konvèti. M al nan vèy de nwi. Pandan vèy de nwi a gon adorasyon mare. M wè yon jèn fi de je jèn fi a soti. Gade jèn fi a pa nan lang li pa nan lang jèn fi a gade. Woy! Gade, si w pa fè dezyèm eksperyans la, gen vakabon k ap bò w wi. Kòm jèn fi, lè w fin konvèti, w batize, w rete la. Non! Chèche le baptême d'eau. Chèche le baptême de feu. Pa gen nèg ki tou ap maji vin sou wout ou. E onksyon k pran w a pou degaje sou li, pou fè l vole gagè wi. E pa w ap mache dèyè l wi. Èske w vle di amèn wi? Genlè bagay la pa vin nan menm sak non aswè a. Bondye beni legliz la. M pa vin preche pou di amèn. Mwen di w bezwen fè yon dezyèm eksperyans ak Bondye. Yeah. Fò w fè yon dezyèm eksperyans. Fò w pas, fò w fè tan ak Bondye. Pou li pou konprann. Se eksperyans sa pou fè wi. Pou preche, pou mesaj ou a travèse moun. Eksperyans sa pou fè wi. Pa vin di la chak jou li nan bon Non. Lè w fini pou moun lavi yo boulvèse. Lè moun nan rete pou l pran yon desizyon. Apolòs pale byen. Gade w ka pale byen. Men si w pa pran de, si w pa fè dezyèm eksperyans sa a, pale byen w nan prèske pa vle di anyen. Paske ap pale byen w nan dyab ka manje w. Bondye beni legliz la. M di w ap pale byen w nan dyab ka manje w. Ap pale anglè, pale pòtigè w la dyab ka manje w. Men gon dimansyon w rive, se pou e lang dèzanj pou pale. Amèn legliz la. An 2012, an 2012 e lè sa a, Emani t ap fè Berokia dènye ti lit la. Èy sè Chèli te lopital la wi. Jou l lopital la. Wi sè Chèli rele m, a! Madanm ou pa bon non. M di se vre, m di n ap priye. E sa te fè a t ap priye Clancy. Li n ap priye, epi sèvant nan lopital la avè l, mwen fin priye. M di bon, tout bagay nan mwen, akouchman nan mwen, m al dòmi. Alelouya. Gade yon Bondye mesye. Epi m al dòmi, epi pandan m ap dòmi, m tonbe nan yon rèv. M wè beton kay la fann de pat mwen ap vin peze pou mwen. De pat mwen. Sèl sa mwen fè, Alelouya! Alelouya! Konsa, Alelouya! Nan m leve mwen sou kabann, Alelouya! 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 Dra nan men m konsa, Alelouya! Alelouya! Konsa. Epi manman madanm mwen te nan yon chanm ba dèyè. Epi li tande bri, epi tout moun nan katye tande wi. Papa yo, chen menm te wou, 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 lè m ap di alelouya wi. Kounya, epi manman madanm mwen nan chanm dèyè, l ap vini. Li teke pòt chanm mwen. Li di, pastè, sa w gen la? M di, pa vini, yo vini pou yo peze pou m la pou yo touye m. Epi fò, alelouya, alelouya. Pa gen dezyèm esperans la pou mwen. Pa gen dezyèm esperans, y ap peze w, y ap touye w, y ap manje w. Mwen nan sou kabann, alelouya, alelouya, alelouya. Konsa, sou kabann nan. M pa fè dezyèm esperans la pou mwen. Rete, sèlman m chita la, tande premye dimanch, vin pran sentsèn, w ap gentan, y ap manje w ak tout pen. Bondye beni legliz la. Dezyèm eksperyans li ye. Ann fè. Papa nou ki nan syèl la, manman mèsi mèsi. Lè m pral dòmi, Senyè, timoun yo nan men w mèsi. Y ap manje w. Bondye beni legliz la. Si w te priye lendi konsa, madi fò w priye nan yon lòt dimansyon. Bondye beni legliz la. Sa vle di legliz la bezwen fè yon lòt eksperyans. Nou bezwen de jèn fi k ap chèche Dye, ki vle konnen Bondye nan yon lòt dimansyon. Ki vle konnen Bondye nan yon lòt nivo. Nou bezwen de dyak ki vle konnen Bondye nan yon lòt nivo. Batèm nan pa sifi, batèm dlo a pa sifi. Men li pa t sifi pou Apolòs, li pa sifi pou ou. Gen moun sèlman bezwen batize nan dlo pou li fè pati manm legliz epi vin pran la kominyon de legliz, anyen ankò. Non, gen plis nan Bondye. Gen bagay toujou pou chèche. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Gade wè si w pa fè dezyèm eksperyans la ak Bondye, w ap di w pa konn Jezi wi. Bon eksperyans depi w pa fè, w ap di w pa konn Jezi. Lè yo fin arete apot yo Jezi, yo regade Pyè. Yo di Pyè, m konn ak Jezi. Pyè di, mwen menm, ou fè erè. M pa konn nonm sa. A 3 fwa Pyè di l pa konn Jezi, e pa fòt li, se yon e batèm Jan an te konnen, e apot Pyè, e disip de Jan Batis li te ye avan. Bondye beni legliz la. Se sèl ti batèm dlo a l te konnen. Li di m pa konn Jezi. Amèn. Konbyen nan nou la ki nye m pa konn nonm sa? Aksyon w di m pa konn nonm sa. Pawòl nan bouch ou di m pa konn nonm sa. Jan w abiye di m pa konn nonm sa. Amèn. Pyè restore. Pyè konfese. Amèn. Pyè pran konsyans di en en, wout mwen an pa bon. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Malgre Pyè t al kache, men le jou de la Pannkot li te la. Le jou de la Pannkot, Pyè resevwa le batèm dan le Sentespri. Pyè resevwa le fe d'en haut. Amen! E tout nèg yo nan tout moun yo kiyès ki tal bay predikasyon an se Pyè. 3000 âmes à la repentance hein Ou wè lè w fè lòt eksperyans avèk sa ka vini ki fwi lap pote? Ou wè lè w fè lòt dimansyon nan Bondye ki fwi lap pote? Amen! Se Pyè sa wi. Bib la di, A lè de la priyè, men Mari jan l pral antre nan tanp lan, mandyan an ap mande, Lage yon bagay nan kwi nou, lage yon bagay nan kwi nou. Bib la di Pyè vire, Pyè di, Gade m dwat, gade m fiks nan zye m. O non de Jezi Nazarèt, leve w mache. E sa m genyen m ba ou l. Ann di amèn! Sa se pa Pyè k t al mawon an, e Pyè k resevwa dezyèm dimansyon an. Bondye beni w. E Pyè k fè lòt eksperyans lan. Li leve w mache. Anpil moun la ap tann bèl mèvèy. Ou ka yon enstriman nan men Bondye. Nou la? Ou ka yon enstriman nan men Bondye. Wè mesye ap tann bèl mèvèy. Ou menm tou, e pou w eksperimante Bondye. M ap panse legliz la pran menm aswè la. Fè tout efò pou w eksperimante Bondye. Mwen m pa vle tande moun ap di Abraham, Abraham, Abraham. Mwen menm m vle fè eksperyans pa m ak Bondye. Fò m konnen Bondye. Si m pa konn yon moun, m pa ka pale de moun nan. Si m pa fè eksperyans ak yon moun, m pa ka pale de li. Lè pastè Ronald ap di pastè Jenèl, m pa sa Jenèl la menm non. Eksperyans li te fè ak Jenèl la wi. Eksperyans wi k ap pale. E pa envansyon, se eksperyans. Kisa w ka di de Bondye ou menm si w pa fè eksperyans ak Bondye? Bondye beni legliz li. Legliz Bondye beni w aswè a. Apot Pyè di l leve, mache. E sa m gen m ba ou l. Kisa w gen ou menm? Se li m genyen, m ba ou l. O non de Jezikri de Nazarèt, leve w mache. E pandan nèg la fin leve l mache, pastè, lè l antre anndan tanp lan, nèg la ap sote de jwa, nèg la, epi moun ap gade Pyè. Y ap gade Pyè. Pyè di m anpil moun ap gade m. E kòmsi ak pouvwa mwen, m resisite, m fè sa fèt la la. Se pouvwa Sentespri a, wi. Se Jezikri n te krisifye a, Jezi n pa t fè ka de li a, se li k fè nèg sa a ap mache. E pa mwen k fè l mache, men se Dye. Alelouya. Ann di alelouya. Di moun ki la mwen renmen Bondye. Alelouya. Glwa a Jezi. Pyè restore, Pyè resevwa le batèm nan o, Pyè pral rive devan le Sanedren. Pyè di, ki moun ki ka fè m pa pale sa m wè, sa m tande? Pyè di, èske m dwe obeyi ak moun oubyen ak Bondye? Men Pyè te mawon wi. Pyè te gen ti batèm Jan an, men lè l pran dezyèm dimansyon an papa, li pa pè zam. Gen bagay li pa pè. Paske l pran yon lòt nivo nan Bondye. Ann di alelouya. Ann di alelouya. Li pran yon lòt nivo nan Bondye. Batèm ou an enkonplè. Ou satisfè yon batèm dlo. Wi, manm de legliz primitiv a. Eh? La Gloria. Primitiva. La Gloria. Primitive de gloire. Bondye beni legliz la. Legliz primitive de gloire. Batèm nan enkonplè. Dyak yo, batèm nan enkonplè. Konplete batèm nan mesye. Dam yo, batèm nan enkonplè, konplete l. Lè w fin resevwa le batèm tou, ou dwe asire w ke w resevwa le batèm dan le Sentespri. Amèn. Bondye beni legliz la. Lè w fin resevwa le batèm dlo, fò w resevwa le batèm dan le Sentespri. Mwen di w bagay. Gen yon pastè m konnen ak madanm, madanm nan mouri kounye a. Yo gen yon pitit fi. Genlè gen yon jenòm ki vin nan legliz la, yon jenn gason ki nan lajenès, pran pòz li legliz, epi ak mouchwa l, li fè pitit pastè a mache dèyè l. Amèn legliz la. Bon move gason la depi vin ak mouchwa la. Bondye beni legliz la. Vin ak mouchwa w la. W ap bouyi l bwè dlo a. Amèn. Bondye beni legliz la. Depi w jwenn gason vin ak mouchwa pou devye moun anndan legliz la la. N ap di w legliz la, pastè yo, yo prezante timoun otanp, pastè yo batize moun, pastè yo fè maryaj, pastè yo chante antèman tou. Bondye beni legliz. Misye vini ak mouchwa l, pastè ap rakonte l pitit la tèlman se yon ti pitit ki obeyisant, li pa menm leve tèt gade l. Lè misye pase ak mouchwa a, li vire tèt pitit la, pitit la pa vle tande papa ankò. Li pa vle tande papa ankò, ti a vin rebèl. Toutan li konsa. Yon lè, ti. Di al leve al nan lajenès, bagay, sesi, pa tande pèsonn. Yon lè papa rele l nan chanm li. Li di, sa k pase w la? Esplike m. M pa konnen afè renmen mwen menm. Non, li di papa, m pa t reponn papa ankò. Papa rale sentiwon l. Li koumanse ouvè ti pitit la. A yon jèn madmwazèl anba kout sentiwon. Li di, ah! Men moun sa yo. Yo pa kwè nan sa k rele batèm di Sentespri. Se 10 yo ye. Ou konprann? Li ouvè. Ti pitit la pa sentiwon. Sentiwon, sentiwon, sentiwon. Manman menm lage men an li. David la, li m ap pale wi. Manman, manman rete fèm. Alelouya! Li pow! Li pran de men sou zepòl li. Alelouya! Pita di m ap pale, m ap pale, m ap pale. Li di wi, li di. Ebyen, e pa, e pa, aprè de esperyans sa w ap konnen. L ap ret bèbè. L ret nan pòt relijyon. Manman ranpli di Sentespri. Premye fwa l fè eksperyans lan. Anba devan pwoblèm nan. Li depoze de men sou zepòl li, l ap di, Alelouya! Pita di m ap pale. Pita di wi. Men kouman Pita delivre. Men kouman l delivre. Pa sentiwon an, men lè manman an ranpli di Sentespri. Malgre yo pa kwè nan sa non. Amèn. Relijyon fè yo pa kwè nan sa non, men devan konba sa a monchè l ranpli. Bondye beni legliz la. Mwen di w batèm ou an enkonplè. Gen bagay k ap rive w anfas ou se doub la pou w pase. Ou konprann? Ou wè gen moun ki gen motosiklèt, moun gen machin ki double, gen de mòn w ap pran, gen de kote w ap rive, e doub la pou w mete. Bondye beni legliz. Ann di alelouya. Ann di alelouya. Legliz batèm nan enkonplè. Ou bezwen pase tan ak Bondye. Ou bezwen chèche la prezans de Dye. E pa sa w ap toujou rete nan woutin. W ap toujou rete nan tradisyon. W ap toujou rete nan mès, nan rityèl. Mwen m pa asepte rityèl la. Amèn legliz la. Pou m retounen kote m te ye a, lè n reyini avèk chant lan, m di yo mwen aprè yon rèv yon sèvitè legliz la te fè, e li tande Bondye di jan legliz la ap adore l la, l pa satisfè. Li di pa konsa legliz la te konn adore l. Epi adorasyon toujou ap fèt wi. Men Bondye pa pran plezi ladan. Ou ka kwè nan mwen di alelouya, alelouya pa w. Emosyon w ka fè w di alelouya. Emosyon w ka fè w di beni swa Letènèl, men li pa de lespri. M reyini avèk chant lan. M di tout moun dwe dirije nan lòt dimansyon. M di tout moun dwe fè efò. Ou pa ka. Adoratè, adoratris ou pa konsakre, fò w konsakre. Fò w pase tan ak Bondye. Li menm, li, e nòmal pou prepare kantik yo. Men lè w kenbe mikwo, ou dwe sansib a lekout di Sentespri. Amèn legliz la. Pou konn sa l ap di w. Sentespri pa gen pwoblèm ak preparasyon nou fè a. Amèn legliz la. Paske li ka pran menm preparasyon w lan, li itilize l si l vle. Amèn! Bondye beni legliz li. M di gade m vle wè chant nan lòt dimansyon. Nou pa ka ap chante pa woutin, ap repete sa lòt adoratè di. Se pou di m sa Lespri di w. Bondye beni legliz la. Kisa Lespri de Dye pouse w fè? Epi gen yon frè, li di m pa, m santi dimansyon an, moun yo ka pa rive ladan, yo ka pa konprann sa. M di Eli ap fè, sa w di Eli ap fè? Li di m pito dirije sèvis la chak dimanch. Bondye beni legliz la. M di Eli ap fè wi. Amèn. M mete yon moun ba li, ou pa ba li, ba li m nan men m wi. Èske w vle wi? E pou Bondye m ap travay. Bondye beni legliz la. Bondye beni w legliz la. M di w men kòman se pou degaje w pou lapriyè. Kisa? Ou pa ka adoratè, ou pa fè vèy de nwi pèsonèl. Ou pa ka adoratè, adoratris, ou pa gen tan pou priye. Ou pa gen tan pou li Bib. Sa w mete nan mikwo. Amèn. Gen de dimansyon, e nan asanble a pou chita pou bat bravo pou di amèn wi. Ou pa dwe sou chè. Bondye beni legliz li. Ann di alelouya. Ann di alelouya. Se pou w pase tan nan vèy de nwi pèsonèl. E pa vin nan vèy de nwi legliz lè tout moun la, ou menm ak Bondye. E pou gen, ou pa fè, sèvitè Bondye a, ou dwe gon, m pa menm konnen, omwen pa semèn menm, bon, menm se pa mwa, fò w gon 10 minit pou w pase pèsonèl ak Bondye. Kòman se di sa la? Gen bagay Bondye pral di lè w nan sèl, a sèl avè l l ap kominike w li. M ap pale pa eksperyans. Bondye beni legliz la. Ou pa ka di m sèvitè Bondye, li gen moman fò w met selilè a sou mòd davyon. Moun rele w yo pa jwenn ou. Si w poko ka pran dimansyon sa a, batèm ou an enkonplè. Bondye pou mòd davyon. Mete telefòn nan sou mòd davyon pou al lapriyè. Lè yo rele w yo pa jwenn ou. Ou ka fè yon 30 minit ou dekonekte ak moun. Konekte anwo. Fò w fè sa. Fè yon 30 minit dekonekte ak moun. Fè yon 15 minit dekonekte ak moun. Konekte ak Sentespri. Ann di alelouya. Ann di amèn. Wi, Apolòs te elokan, men Apolòs te gon pwoblèm. Ou ka anseye lekòl dominikal la byen, men w gon pwoblèm, ou gon pwoblèm ensi pale Letènèl. Ensi pale Letènèl la pa de lachè, de lespri. Pandan w ap anseye a, pandan w ap anseye gon bagay ou pa t wè, epi lespri kominike w li alè menm. Èske legliz la ap tande sa m ap di a la a? Bondye beni legliz li. M pa m konnen sa sa ka wi. Si w pa pran sakad ou pap rive nan dimansyon an. Ou pa pran sakad, yo bouskile w. On lè m te di legliz la, on lè m te di legliz la m ap bouskile. M ap bouskile. E si m pa bouskile, gen de fwa si m pa bouskile yo, gen konba k ap vin anfas, ou p ap jwenn sòlda pou ede w. Men fò m bouskile yo, men m ka chita m kwaze pye yo menm. Bondye beni legliz la. M gon bagay legliz la lè m ap met demon deyò, m pa vle moun gade m nan je. M ap chase baka e m mete w sou konsekrasyon. M ap vin obsève, m di talè m chita m fè w vin chase. Bondye beni legliz la. Epi lè ou wè m di sa la tout moun. Sa di yo gade men yo pa gen pa vin fè teyat la pou fè vin gade. E gade w ap gade w pa mete w sou sa. E ma sè, men pa nou, men pa nou. Al chase demon. E tan w gen w ka gade. M ap met ba yon baka deyò nan tèt ou sèvant yon lè. Epi gon yon sè. M manm chant wi. Mwen chant legliz la wi. Epi l ap gade m. M di ah. Vin ba l. M di al nan chase demon ban mwen. Al chase demon. Si w pa ka chase, ou pa nan mikwo. Ou pa ka chant. Ou pa ka nan chant. Yo konn e blag wi dyab la. Pastè Ronald ap ba w rezilta, chè dyab yo bay yo. E pa blag m ap ba w la a non. Bondye beni legliz la. An pou dyak ou pa ka chase yon demon nan ki asanble? Poukisa w dyak? Bondye beni legliz la. Anhan. M ap vin met men avè w lè m wè bagay la wè mare a gen dimansyon, dimansyon pastoral li ye. Amèn legliz la. Men premye batay la fò w mare l ban mwen. Bondye beni legliz li. Premye batay la w ap mare l ban mwen. Amèn. Pa gen moun ki nan lalin la, sa pastè ap di la. Levanjil li ye, dezyèm dimansyon li ye. Dezyèm dimansyon li ye. Bondye beni legliz la. Lè w twò sofistike bay pwoblèm tou wi. M ap di legliz la la. Dezyèm dimansyon li ye mesye. Gade m ap di yon bagay mesye dam. Mes frères et sœurs, Pastè Ronald, gen dimansyon sou nèg pa te ka wè nan manje, y ap manje madanm ou nan men w wi, y ap manje pitit ou, y ap manje mari w nan men w wi. Amèn. Gen dimansyon sou nèg menm manm legliz ap manje nan men w la wi. Men m di yo sa legliz la. M pa di dyab pa manje moun men padan moun nan nan legliz la pou manje se manti. Pa gen jan lavi yo pa ka manje. Amen gen anba kouvèti moun ye dyab pa ka manjel si w sot anba kouvèti a kounya ha fò pran se bon Bondye beni legliz la gen yon dam yon sè ki poze demon posede legliz la demon an di fòl manbo m di e pa isi a depi legliz la chita pou chèz sa la pa ka manbo amen nan lèm fin fè deklarasyon an. Paske m pa konnen de yon lòt sèvis dam nan repouse li. Epi li di m soti dans le monde invisible. Se pou ou m vin la. E m vini pou m domine legliz la. Bondye beni li, paske m di li pa ka manje, dam sa pa ka manbo, l al vin pou mwen. L al chache ranfò. Bondye beni legliz la. M di pou sa w deklare ak bouch ou a, tonbe! O non de Jezi! Li di tonbe. Li di si w kapab wa fè m tonbe. Lè bon sou batay. Bondye beni legliz la. Legliz Bondye beni w. Epi m gade m di, si w toro gade m nan je. Bondye beni legliz la. Li depi w santi w toro gade m nan je. Li ta gade m pa pran de je. M kale je m nan je. Li tonbe li pip. Li pa li kouri leve, li wè li pa pran presyon, li tonbe, o non li pip. Li pou tèt sa w fè a, ret atè a, ou pa leve ankò. Bondye beni legliz la. Epi ret kouche atè a, pou kan sèvis la lage. Bondye beni legliz li. Premye dimanch di mwa ane sa. Legliz, batèm nan si l enkonplè, chache konplete l tande. Ou wè pandan nou reyini la, n ap adore, n ap preche levanjil. E konsa ènmi an reyini tou wi, pou vin atake w. Ou wè aprè mesaj aswè a, gen moun ki va resevwa konba nan dòmi. Dimanch, premye dimanch janvye sa a, 2026 la. Pandan sèvis la, adorasyon fini, nou te gen sentsèn, epi pandan m pral fè sentsèn, non, m pral fin fè sentsèn, epi gon jèn dam, gen 2 dam la, gen 2 dam la, 2 danje m kite dèyè la. Epi pandan sèvis la, dam nan chita dèyè nèt nan pòt la. Pou moun ki konn legliz la deja. Li chita nan pòt la, dèyè. Epi, pandan m touche a, l ap, l ap, m wè l ap vini. Men pandan l ap vini an, m wè l ap vini konsa. Sot dèyè nèt. Pandan l ap vini an, m sot touche a. M desann, m al jwenn li. Gon seri de dyak ki chita bò kote m nan konsa. Lòt lidè, manm chant yo distrè. Yo pa wè. Mwen m gentan leve m kanpe anfas dam nan. Li di m, m ap pale di m. Ou pale la twòp! Pa di m wi. Ou nève moun menn! Epi m deplase m ap avanse li prale pa bak. M di w ap kanpe paske e batay wi batay. Pandan m ap respire, li di o non de Jezi tonbe! Li tonbe pip! Epi Hal leve, l ap tounen sou mwen ankò. Li di, si w se, tande byen, li di si w se gason, ann fè l non tankou de gason si w kapab. M avanse sou li ankò. M di, o non de Jezi, fas atè! Li pip! Li tonbe. Lè l atè la, lòt mesye yo vini, y ap bay avè l, bay avè l. Epi nan mwen te mete twoub nan sèvis la. Li di, o non de Jezi, m pase w lòd, ret kouche atè a pou kan m fin fè tout sa m ap fè nan sèvis la la. Pou kan sèvis la lage, epi ret kouche atè a, dòmi la. Si batèm ou pa fin konplete, gen konba pa manyen l tande. Sa pa, tande sa m ap di la byen. Ou konnen anndan legliz gen yon pakèt moun ki posede, kòman yo posede? E nan fè moun wè yo gen pouvwa pou yo chase demon. Epi sa k sou demon an, sa k demon an antre sot sou moun nan, l antre sou ou. Ou gen dwa ou pa t janm rebèl, ou te respekte pastè a. Ou rete konsa wè ou pa ka respekte ankò, yon demon k pran w wi. Ou pa t konn sa? Ay demon, demon manifeste de divès manyè. Alò, yon moun ki aksepte Jezi kòm Sovè, kòm Mèt, kòm Seyè, ou dwe degaje w, ou dwe rantre nan lapriyè pou w fè, pou w resevwa le baptême dans le Saint-Esprit. E Jan Batis te di l, lè li di l, a men Jezi ap batize plis moun pase w wi. Li di, fò m diminye pou Jezi grandi. Ann di alelouya. Fò m diminye pou Jezi grandi. Si Jezi, si Jan Batis pa t kite ògèy anvayi l, li dakò pou l diminye pou Jezikri devlope. Kounye a, w konn sa k pral pase? Jan Batis pral di pi devan, Men anyo Bondye a, m pa diy pou m lage lasèt soulye l. Li menm, l ap bati, mwen menm, mwen batize nou nan dlo. Woy! Ann di amèn! Mwen batize n nan dlo. Wè batèm ou fè ou plonje yon moun nan dlo. Mwen plonje moun nan dlo. Men gon batèm, sa soti nan Jezikri. Li di, m batize nou nan dlo, men sila a li pi pwisan pase m, l ap batize nou nan dife, nan Sentespri a ak nan dife. Lè w frèt konsa legliz, se yon dout ou poko resevwa wi. M deklare aswè a, se pou w resevwa tout pòsyon. Se pou w resevwa le baptême dans le Saint-Esprit. Ke Lespri de Dye kouvri w aswè a. Ke Lespri de Dye batize w. Nou menm ki nan batay, nou ranpli ak Lespri Bondye. Nou menm k ap kanpe nan pòt. Lè atak la vini, moun nan pòt la, li ap jwenn avan. La si w pa kanpe an ti mwayen, se yon chotokan ou ye, ou kamoufle, ou la. Bondye beni legliz la. A di ou pa kanpe sou anyen, ou tou la. Bondye beni. Bondye beni legliz la. Je djak yo te kale yo mesye. Ou pa ka vin legliz avèk djak yo te yo fèmen. Jezi a non men fò yo kale. Li lakay ou pou priye, pa priye pa la non. La e vin la ou kontwole tout bagay. De je w fèmen paske ou vin sou pran pastè a sou chè a. Si yo vin vin fè yon dezòd nan asanble a, kote w ye? Epi de je w fèmen ou pèdi nan. Louya louya louya. Amen legliz. Ann di alelouya. Jan Batis di, m ap batize nou nan dlo. Men moun ki pi pwisan pase m nan, l ap batize nou nan Sentespri. Sa vle di, antanke sèvitè de Dye, pase tan pou chèche laprezans de Dye. Chèche laprezans de Dye. Jou e nwi chèche la prezans de Dye.